Bonsoir, sa depann de lè w ap gade videyo sa. Nou di deja byenvni e jodi a nou pote yon bèl ti videyo pou ou ki se yon challenge e nou gen avèk nou Ron, Esther epi Witch. N ap mande w pou toujou swiv nou, abòne avèk nou, like. Nou pral poze, m pral poze chak mesye yo 3 kesyon e yo menm tou y ap poze m 3 kesyon. Ron ap poze Witch 3 kesyon, m ap poze Witch 3 kesyon e m ap poze, y ap poze m 3 kesyon tou. Si mwen pa reponn kesyon an, gen ti papye la, men yo, m ap pran yon ti papye, epi si m jwenn èf, m ap bwè l, m ap kase l, m ap bwè l. Si m jwenn sitwon, m ap manje sitwon an, si m jwenn lay, m ap manje lay la, e si m jwenn lalwa, m ap manje lalwa a. Yo menm tou, lè m poze yo kesyon, si yo pa reponn, y ap manje ze a oubyen sa yo jwenn nan ti papye a, y ap manje l. E ki kesyon yo pral ye? Kesyon sa yo se de kesyon ke nou pral tire nan Bib la, de kesyon ke yo pral eseye reponn. Si yo pa reponn yo, pou yo kapab manje sa. M ap mande nou toujou swiv nou, rete branche, pa lage paske talè konsa nou pral kòmanse challenge lan. Pral kòmanse, m ap poze Ron kesyon an premye. Ou pral resite pou mwen. Non, m ap di l pou ou, w ap ban m pasaj la. Dakò? Wi, m ap tande w, m ap tande w. Ok, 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 ok. Jonas dans le ventre du poisson pria l'Éternel son Dieu. E, pou m ba w pasaj lan. Wi. Jonas premye de vèsè 15. Oh non. Ya sa. Jonas premye, pa m pa menm konn rive nan vèsè 15 lan. Enben pran kòbèy la non sèvitè. Wou! Mo chwa wi la. Mo se bout la lwa. Mwen kèk sirèt wi. Etènèl. Nèg chans. Ban m ouvè l devan kamera pou nou ka wè kisa. Avan w met tèt ou atè. Di l pou mwen. Oh oh, e ou pral bwè lè w gade a. E ou pral souse l. Wi. Sa, sa. Genlè ze. Yon ze. Yon ze? M ap kase l pou ou. Ou mèt kase a fò kontre ou pral bwè. Yon ze. Mwen kase vide nan sa? Vide l nan sa. Sa vle di m pa konnen non grenn ze. Repons lan se Jonas 2, le verset 2. 2? Jonas 2. Jan w ap kase l la, l ap tonbe sou ou wi. M ap tranble. Ay, men nimewo a. E pa tout w ap bwè non? Wi, se tout. W ap vide tout nan bouch ou? Wi. Sa bay fòs wi. Fwote l nan men l. Ay! Bondye papa. Ebyen m pral poze. Talè. Poze m non. Epi l di sa byen fò. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ soit avec vous. Se pa benediksyon m ba w non. Apocalypse 21 verset 22. Non. Bon repons lan? Ou sa pou pran bon repons lan? Non, ban m di w, gen plizyè vèsè nan Bib la ki di sa. M pral gade Apocalypse 21 vèsè 22 a. Si l di sa, ou ka pa manje, men si l pa di sa. Degaje w. Gade mwen. Ayayay. Non, non, nan jij m ye. Nan Jid. Pa posib, fè e verite. Nan jwif. Fè e verite, fwote m. Kòman se ke bon ti papye nan men w toujou? Oh, bon e verite m bay pou ou. Non, e. M chèche l pou ou, Apocalypse 21. Vèsè 22. Apocalypse 21, vèsè 22. Resite l pou ou, sa l di a? Apocalypse 21, verset 22, je ne vis point de temple dans la ville. E pa sa m t ap di. E pa sa w t ap di, e pa la kòbèy la. Men se l ou di. Apocalypse, si w te di Apocalypse 22. E 22 m ap di wi. Bouch mwen chape. Men e pa sa l di non, que la grâce de, wi sa l di tou wi. Soit avec vous tous sa di wi. Ay papa. Ou e pa ou k ouvè l. Non, m ouvè pou ou m wap fè. Ti piti, ti piti. Oh, oh, on lòt ze ankò. Men li papa. De ze. Ban m kase l pou m bwè l la. Lè w ap fè spò, si w pa bwè ze. Nya, moun ki pral poze m wi. Mwen menm? Ki sa fò. Moun yo. Sa k gen la? Sa gen la? M pa t vire non lè m te poze w kesyon. M pa di w vire non, sa ka rive m wè m rete. Men de men l konsa. Chak moun gen mani pa yo. Bay mwen. Sa pa ka kase. Ey, bat pou ti bagay sa ou pa tonbe nan li. Il faut fermer les yeux. Bagay la gon sant. Ou pa pire de grenn sitwon ladan. Li bon? Si l bon. Èske l bon? Tande m, tande m Esther. Ou deja sot fè m bon zye la. San fri. M pral li vèsè an pou ou. W ap ban m nan ki pasaj li ye. Ou prè? Kòmanse non. La foi étant venue, nous ne sommes plus sous ses pédagogues. M pa konn bagay sa. Depi m pa konnen, m tou lonje men m la. Depi m pa jwenn ze, m pa jwenn lalwa. Konnen m gen bon men. Lalwa, lalwa. Sa ou. Kò madanm nan. Konn kòman m ap fann li? A pa l retire mwatye ladan l. An men transfòmasyon l ta pral fè anndan w lan, li pa fè l ankò. Fè l non, pou 120 maladi l bon. M pa konnen. Misye l sou po a. Sa w gen la? Je w pa bat. Poze m non, poze m non wan. Ok. Vale l san kraze. Ann ale, ann ale, poze m. M pral li vèsè an pou ou, ou menm w ap ban m pasaj la. Ou referanse m. Or, le médiateur n'est pas médiateur d'un seul, tandis que Dieu est un seul. An m repran pou ou ankò, sa ka rive li chapo. M pa konnen non, m pa konnen. Non men si w pa konnen, fè wout kòbèy la jenòm. E pa w etenn. M ta jwenn, m ta jwenn, m ta jwenn lay la bondye. Se bronze deja. Li gen pou l pran ze aprè. On ze ankò? Hey, papa! Papa! Hey! Jan m te jwenn ze a. Bon, bon. Te jwenn ze a. Kase l mwen, kase l mwen. Nou t ap fè lè talè. Misye, w ap bwè tout? M pa bwè tout ze yo. Ay, ay. M di anvan w al la, m ap fè w ponn yon poul. Yes. Ou p ap ponn menm. Ou p ap ponn menm. Konnen moun ponn ze, men pou poul w ap ponn. Ou p ap ponn menm. Ou pral pouse yon poul ban mwen la. M pral. Men ze a devan w. Men ze a devan w. Bwè, bwè vit jenòm. Ou cho. Delicieux. Ou cho. Manje kal yo pou nou. Ou rete. Ap tande w wi freo. M pral. L ap ba w, w ap ba l referans lan, l ap ba w pasaj la. Sa l di a. Wi. La bon, m ap resite tèks lan ba w. Ou pral di mwen sa Amòs 5 vèsè 4 di. Amòs 5 vèsè 4. Sa m pa konnen, monchè, m pa konnen. Depi m pa konnen l, m bwè lalwa. E sa l di? Depi m pa konnen l, ou kòbèy, ou kòbèy m ale m. Fè vit, fè vit, fè vit pou m ka pran Estè. Estè, met telefòn nan la non, Estè. M ap gad sa Amòs 5 vèsè 4 ou a di. Met telefòn nan. Lay. Men pran lay. Pran lay. Wè sa k pi piti a. Wi, papa Bondye. Se te sirèt ou ta pran 3. Papa m ki nan syèl la. Mete la Estè. Estè m bezwen poze kesyon Estè. Li fè m manje l? Resite l ban m. Car ainsi parle l'Éternel à la maison d'Israël. Cherchez-moi et vous vivrez. Ay. Kontan. Ou pral di mwen ou menm Estè. Sa Ezekyèl 14 vèsè 6. Depi m pa konnen mwen. Bon, men li vle di. M pa vin pou lapè la menm. Ezekyèl 14 vèsè 6 vle di On lòt lalwa. Oh, on lòt lalwa ankò. Men premye yo. Koupe l byen, koupe l ras. Koupe l byen, Estè. E pa kouto k nan men m la, non. Byen, wi. Jan w ap prale a konsa, yes. Ban mwen l konsa. Nou pa konn lòt bò a, kòman m ap koupe l. Wè, wè. Ok, byen fwote l wi. Fè m bwè de je. Li pase l nan sòs la. Bwè non, bwè. Bwè vit. E wè, e pou souse l. Si m fin bwè l epi e lè sa. Pou m souse l. Bon, vale l ou pa ta souse. Bagay la pa bon menm. Ba l referans lan, ba l referans lan. C'est pourquoi dit la maison d'Israël, Ainsi parle l'Éternel, Revenez et détournez-vous de vos idoles. Détournez les regards de toutes vos abominations. Twa lalwa pou m jwenn de. Ayayay. Ayayay. M ap tann, w ap voye je nan telefòn nan. M voye je nan telefòn nan. W ap resite mwen Lik 23, vèsè 6. Lik 23, vèsè 6. Lik 23, vèsè 6, wi. Ou konnen? M ap pwopoze w li ankò. Talè, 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 se jan. Se sa l di pou ou? Talè, poko, poko, jan bouch mwen pa gou la, fè m non. Lay. Lay ankò. Pran lay, pran lay. W ap manje tout lay. Se sa l di pou ou? Di non. Lik 23 vèsè 4, ki di konsa? Vèsè 6. Pilate. Lik 23 vèsè 6. Quand Pilate entendit parler de la Galilée, il demanda si cet homme était galiléen. Ay, Jezi. Si s on Galileyen menm s on layen. M manje twòp lay. Ou menm nan Lik 23 vèsè 10. Ou pa konnen, e wout sa pou fè de ou pa konnen. Sirèt! Ban m manje l pou ou. E mwen ki te poze w kesyon an. Sa m ye Esther. Bon, bon, bon. Eskize m, eskize m. Tann tou pa n, tann tou pa n. Kounya ou menm ki pral poze kesyon an, wi, Ron. Mwen menm? Ou ki ta poze kesyon an? Kèt! Kontan la, eh? Si m kontan. Ou poze m de kesyon. M poze w de kesyon. E ou menm, ou poze m yon kesyon? M sou twa. M manje de la lò, m poze w youn. Ok. Kèt, nèg sa konn bib li menn. Di m sa Ezekyèl 23, vèsè 9 di. M pa konn sa. Ou pa konnen, kòbèy la pou konnen. Ban m souke po m. Nou pa gen chans sirèt. Ou jwenn sirèt. Nou toulède ap sou son bon bagay la wi. E sèl bouch mwen kon jan la wi. Sa m bezwen jwenn, m bezwen jwenn. Lalwa. Ban m kale l pou ou. Non, m ap kale. Jan m te kale pa m nan. La loi est dure, mais c'est la loi. La loi est amère. Ay. Ou kite rès la wi. A bon bave. E pa bave non, fò konnen. Ok. Ok, ou menm ki pral poze la kesyon. Nèl. Ron. Mama vo wi. Ou pral di mwen sa 2 Kwonik 8 vèsè 15 di. Lay. La yo ta renmen li. Lay. Pwofetize sou li e sirèt pou li. 2 Kwonik 8. Ok. Di sa l di non. Mwen konn sa l di menm. Oh, sitwon. Sitwon. Oh, apa yo k ap chwazi pou mwen. M ba w pi gwo a. Fè vit, Ron, pou mwen. Men sa l di. On ne s'écarte point de l'ordre du roi pour les Pa gade pou di sa l di. Si w pa gade, w ap Et les Lévites, ni pour aucune chose, ni pour ce qui concerne les trésors. Y a des vèsè, menm preche yo pa preche sou vèsè sa yo, non? Ou pa dwe fè lèd, non? M pa dwe fè lèd, ou konn ki jan l ye nan bouch mwen. Ah, ok. Esther, fèmen telefòn ou an, m pral sou youn w ap ban mwen. Ouch. Je la répands, dit l'Éternel des armées. W ap ban m referans lan, hein? Afin qu'elle entre dans la maison du voleur et de celui et qu'elle la consume avec le bois et les. Mwen fin nan sirèt la, m gentan jwenn lay. Bondye papa. Sa pa bon ankò, jete l wi. Ou mèt jete sa. Jete l, jete l, li pa bon ankò, li pa bon ankò. Jete l. Bouch mwen yon jan, nou menm bouch nou yon jan. M sou lay, m sou bagay la. Bouch mwen poko janm di. Ale, ale non Esther, Esther, ale. Kounya m pral poze w yon kesyon. Yon kesyon sa, dènye kesyon sa, e pou l koke nan gòj ou. Papa. Pou l koke nan gòj ou. Yo mèt rele w Lalileyen wi. Lalileyen. Si tèlman w pran lay. Kounya pou tout bagay sa yo la m pase sa, m pase sa, m pase sa. Menm sirèt ou pa. M sote sirèt m al nan lalwa. M tonbe nan lay. Ou pran sitwon. M pran sitwon. Men ti po yo yon jan la m pa ka jwenn. Ou pa bon non, ou pa bon. Ok, ou pral di m sa, nan ki kote nou jwenn pasaj sa a? Vèsè sa m ap li pou ou a? Wi, wi, m ap resite. Kote ou jwenn li? Wi, m ap di sa. M ap tande l tou. Se pa paske m li l nan telefòn nan, ou di m nan telefòn nan m jwenn li non. Oh, m ap tande l, m ap tande l. Celui qui aime Les querelles aiment le péché. Celui qui élève sa porte cherche la ruine. Pwovèb 26 e vèsè 16. Ou pa konnen l? Non. Pwovèb 17, vèsè 19. Ay, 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 yo pran. Ay, ay. Bèl kesyon pou li, wi. M tonbe nan pwovèb nou, wi. Non, wè. Sitwon ankò. Ale non sèvant, poze m non pou m ka gade. Ale pran bagay lan vit. Oh, ou poko ban mwen non. Li mwen, li mwen avan m fin manje. Li te li l deja l bay. Wi, wi, wi. M gentan bliye wi. Ale pran bagay. Pwovèb, ou menm w ap resite mwen Pwovèb 17 vèsè 23. Wi. Hey, papa. Etènèl. Ah. Dènye pase sa, m ta jwenn 3 sirèt wi pou anndan m bon. Eh! Ay! Mezanmi, m pa vyann mesye, anndan m ap tonbe konsa. Hey, lay! Oh, nou pa chwazi mwen, bon m pran pa m. Eh! Mesye. Li pran sa k pi piti a. Nan talè a, l t ap pran sèt la, w te pa pou pran l. Ki gou l genyen? A vin fè lèd la. Nou goute sirèt deja. Youn nan nou pa sipoze fè lèd la. E mwen menm ki anndan m gen ze. No la anything anndan m. Oh, m pa poze nou kesyon ankò non. M gen kesyon pou ou. Kesyon pou ou, wesh. Non, ou menm ki pral pou ou. Ou menm ki pral poze m kesyon. E de m bwè wi. Wi, netwaye anndan w, li bon pou san. Si m manke bon ti bagay cho la, ze a tou fri anndan vant mwen. M pran lay. Ann ale, ann ale, ann ale menm. Ou poko janm manyen, ou poko janm bay la. Ok. M pran lalwa, m pa pran lalwa. Ou pral resite pou mwen kisa Rit 2 vèsè 21 di. Men m pran vèsè sa nan Bib la menm. Mwen m wè. Genlè predikatè, predikatè, predikatè. M gen chans lalwa. Pa di w. Jodi a m ap fè, jodi a tout maladi w gen, tout ap geri jodi a. Wi. M pase bagay la raz. Jan w ap pran l la l bon. Mitan mwen, mitan ap desann wi. Yes. Ok. Ou byen pran l la. Epi souse l. Pase l nan sòs la. Ay! Wi pran l ankò. Ay, ta vin nan sòs. Bwè, bwè. Bwè non, bwè non, byen pase l nan sòs la. Talè ou te pran ti kal lay. Ou pran ti kal lay. M pa konn doulè w la, m pa konn doulè w la. W ap pase l nan ze a? Bwè li. On melanj. Bwè, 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 bwè. Bay li pou moun ka. Esther, bwè vit, bwè, bwè, bwè. Esther, pa fè koken, fan yo ap tann nou, Esther. Yo ap tann nou men. Esther, bwè. Li pa vle tonbe, pa w pou ale. Ban m bay la, Li manke valè fouchèt la, wi. Ban mwen, wan. Kisa? Sa w sot poze Esther a? Pou m poze w menm kesyon an tou? Pou ban m o. Pou m li l ban nou? Wi, m byen. Ah, ok. M te di nou Ruth 2, le verset 21. Li di, Ruth à la Moabite ajouta, Il m'a dit aussi, Ay, papa, bwè. Reste avec mes serviteurs jusqu'à ce qu'il ait achevé toute ma moisson. Ok, ann ale, ann ale, ban mwen non. Ok? Ou va di mwen kisa Ruth premye, le vèsè 20 di. Nou pa konn bagay sa yo. Premye, le vèsè 20. Sirèt. La, kisa? Sirèt, wi. Sirèt. Gade bèl, gade bèl. Ban m chache sirèt pou ou. Oh, on ti sirèt tou piti m ap Nou pa t ka met sirèt lalwa? Sirèt. Bon, nou mèt prepare w wi, baz. Retire sa la, rete. Fèmen, fèmen telefòn ou an, man, nou fèmen. Ou pral di mwen wonn. Ti papye sa kankou papye bòlè. Sa Jeremi. Non. 29 le vèsè 13. Sa Jeremi 4 vèsè 14 di. Jeremi 4 vèsè 14. Jeremi 4 vèsè. Letènèl la di chanje datitid. Pran ti papye a. Wouy, Senyè, m pwofetize sou sirèt. Men talè w ap pwofetize. Pwofetizasyon yo pa janm mache. M genlè gen peche nan vi. Pran non. Oh, oh. Lay. Fè vit pou m ka bay repons. M fè tout pase sa yo. Ou wè ton kesyon pou nou, yon kesyon mwen, yon kesyon. Ban m ba w repons la. Purifie ton cœur. Ah, ou mèt, ou mèt M pa bezwen poze. ba ou? Non. Ok. Ou menm Esther, ou pral di mwen sa Nonb 24 vèsè 14 di. M pa konnen, m tou fè menm fè la, wi. M sirèt mwen pou m retire gou lalwa sa k nan bouch mwen. Ba yo ban m migrèn. Lay, pran l, pran l, Sèl bò tèt k ap fè mal. Bondye, papa. Lay pran? E fò pa manje l, Esther. M konn abitye manje lay deja. Pa pwoblèm. Abitye, kapòt très yo. Pran yo, mwen. Sami? Mete fen ansanm avèk challenge lan. Nou wè mesye yo fè m manje pli fò lalwa yo. Pa kòmante, di kiyès ki fè koken paske Ron fè anpil koken. Ok. Li fè anpil koken, li a byen bwè ji a. Ok. Wa souke l fanm, petèt nou ka kòmanse lage bèl ti feyton pou ou. N ap mande w abòne, like, pataje, kòmante bay fanmi w, zanmi w. Ciao, bye! Ok, m salye nou tout fan mwen yo, m t anvi wè nou anpil, m t anvi wè nou, m t anvi wè nou, e m renmen nou tou, m konnen nou renmen m tou, m renmen nou anpil. M renmen nou paske nou toujou abòne, nou toujou like, nou toujou pataje, m renmen sa anpil paske ou ede nou ansanm avèk sa nou te mande w la, ou fè l pou nou, nou di w mèsi anpil. Malgre nou wè m ap pale la, m santi anndan m on jan la, paske gen sirèt la, gen sirèt la, genlè s on konplo moun yo fè mwen, m pa pase pre sirèt menm. Genlè si m pa sou s on grenn la, li ka ban m pil pwoblèm. Men Esther ou wè k ap pale la, ou mèt la, kite kòmantè pou di kiyès ki pi koken e kiyès ki gon pye lalwa anndan l antre nou toule twa la. Ou pa di kiyès ki gen ze a tou? E kiyès ki k ap ponn yon ti poul la, tout bagay sa yo. M kite pou ou paske m te swaf ou anpil. Enben, nan optik sa a, n ap pase wout pou l di nou dènye mo pou n di nou babay. Dènye mo a. Jan nou t ap gade l deja, nou konnen se nou twa sa ki la, twa manm nan Rizlèn Prod, menm si nou pa wè tout staff lan la. Depi nou la, tout la. Wi, jan Esther di nou an. Men m ap kite nou la, bye. Esther.